E m te vle w plis kòrèk, men moun yo tande, yo pa t fin tande twò, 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 twò klè, men yo tande. Ok, maintenant ça va? Oui, ça va, ça va mieux. Ok. Wi, mwen te di ke mwen t ale, yo te envite m an 2017 Kanada nan asanble a, e yo te ban mwen viza pou m t ale, piske m pa t fè demann de viza. Yo te ban mwen viza pou m t ale nan asanble a, e non sèlman premyèman o Kebèk, e answit Otawa. Donk, la semèn dènyè, yo te envite m nan, te gen yon wot delegasyon kanadyèn ki vini, m te youn nan premye moun ki te pran, ki te dejene avèk delegasyon an. E te gen 6 moun ki te la plis anbasadè la. E nan rankont sa a, se ke m pa t di avan, gen yon responsab ofisyèl, m pa bezwen bay non l, men li te di m ke, ebyen, ni mwen menm, ni senatè Lambert, nou gen anpil efò ke nou fè pou ke kriz sa a rive dans le consensus, yo rekonèt sa, yo rekonèt ke nou fè efò a, e yo apresye nou pran inisyativ de konsansis istorik, konpwomi istorik la. Donk, yo rekonèt travay ke nou fè a, e nan rankontre moun, e ceci sans violence. Donk, se yon delegasyon kanadyèn ki vini a cela une semaine. E pou ke yo di m sa, mwen etone ke Kanada jodi a ap di m ke mwen enskri nan vyolans, mwen finanse gang. Paske ce n'était que la semaine dernière, spécifiquement vendredi dernier. Mentnan, sur la question des États-Unis, mwen panse ke Etazini souvan kesyon de dwòg e souvan kesyon de vyolans egalman ke l finanse. Ministè Trezò di ke li te nan sou yon lis e ke men ki demach pou fè a la fen de yon tan pou retire non sou lis la. Bon, se poko sa m ap gade, m ap gade nonm ke yo mete sou lis la. Theriel, m ap di w, an 2007, mwen te eli senatè. Dayè, mwen te Kanada 2001, 2004. Mwen rantre Ayiti an 2004. E viza m te genyen an Ozetazini, se te 2002, 2007. Donk mwen rantre, e lè sa a m sonje lè m rantre, yo te menm kontakte m o nivo de anbasad la pou te di m èske mwen te vle vin chèf polis piske mwen te kite peyi a komisè divizyonè. Mwen te di yo non, mwen vle rantre nan politik, e 2004, mwen te chwazi pou m ale nan politik olye m te vin chèf polis. Mentnan, e lè yo te di sa, se paske yo te di gen 3 moun ki ap gade dosye a lè aktyèl, ke yo konpetan e dosye yo clean. Se te an mas 2004, lè mwen tounen Ayiti. Epi m al nan politik, an 2007 viza m fini, lè m pral renouvle l, rive de anbasad Etazini, yo di m, atansyon, gen ankèt k ap fèt sou mwen sou kesyon dwòg, yo te akize m nan kesyon dwòg, yo p ap ka ban m viza. Mwen di yo, y a pas de problème, okontrè mwen ta renmen ke ankèt sa a fèt pou m konn kisa l ye, paske m pa konn kisa l ye. De 2007 jiska 2011, yo pa janm di m anyen, yo te ban mwen nimewo pou m rele, chak fwa m rele, yo pa ban m anyen. E an 2011, mwen vin aprann, pa Wikileaks, ke te genyen yon antreprenè an Ayiti ki te site non m, ki te di m te konn fè dwòg sou pò Gonayiv, paske mwen te di, jisteman, se fè l te peye pou pò a ke m te lwe a men Leta. E an fen de kont, li te vin prezante m eskiz lan. Mwen t al nan tribinal avè l an Ayiti, piske li te prezante m eskiz, mwen te gen Mèt Madistin kòm avoka. E pandan pwosè a, li te rekonèt ke li te fè yon erè avan avè m e li te dedomaje m. Donk, lè sa a, mwen te sinifye eskiz yo a anbasad la, mwen te tout rès papye avoka a te genyen, e yo te reban m viza m an 2012. Se vre, se yon akizasyon ki te fèt, men an 2012, mwen te reprann viza m. Donk, mwen pa kwè ke jodi a, pandan de 2012 jiska 2022, alò, de 2012 a 2018, mwen gen viza. Alò, an 2018, 2018, mwen raple m te gen yon ensidan ki te rive. Te gen yon atache politik ki te mande pou m te vote lwa elektoral. Mwen te di misye se pa dwa l pou l ap mande m sa. Dayè, mwen nan opozisyon, mwen pa ka vote l e dezyèmman, yo pa depoze lwa a laba. Misye te di m ke si lwa sa a pa vote, ebyen nou ka peye sa chè. Ebyen, men depi lè sa a, e mwen te di ansyen senatè sa, mwen te di misye, ou konnen kòm senatè, mwen pa pral renouvle viza sa a, paske men kisa yo sot di m la a, e mwen tou kanpe, depi 2018, Theriel m pa renouvle l. Paske mwen konnen ke presyon ki te fèt sou mwen an, mwen te reponn moun yo e mwen te di yo ke pa vin mande m vote de bagay ke pratikman mwen p ap antre ladann paske mwen kwè ke pou le moman se Petro Caribe ki enpòtan, se pa la kesyon dè eleksyon. Mentnan, alò fò m di tou, gouvènman an pa t janm depoze lwa sa a nan palman an piske men se yon pwojè de lwa se gouvènman ki depoze l, men se yon pwopozisyon se senatè ak depite ki depoze l. Mentnan, de 2018 jiska 2022, jiskaske Barack Micron t ap vini la, anbasad amerikèn toujou di li pa envite moun ke li panse ki nan vyolans vin rankontre a delegasyon l. J'ai été invité dans toutes les délégations, jiska Brian Nichols. Pa dènye a non, avan dènye a. Donk, mwen kwè ke jodi a, si ke gen desizyon ki vin pran ki di ke senatè a te nan dwòg a Sena depi 20 tan e ke jodi a gen sispisyon, jodi a li finanse gang, mwen kwè ke gen gwo kontradiksyon o nivo de kesyon Etazini. Oubyen m te ladan l, lè sa a, gen de desizyon ki te pran kont mwen piske yo vin reban m viza, yo vin aksepte m, oubyen ke jodi a, ebyen, yo vle entimide m e ke n ap itilize de bagay pou nou di, pou ke jodi a nan sa k pase la a, ebyen, nou ka gen pye sou kou m. Mwen menm panse ke jodi a m pa gen pou m ni rekile ni fè bak. Sa k rive a, se yon desizyon pirman politik pou entimide m, piske lòt jou ankò, mwen te di Etazini sa, e m te di l nan radyo. Mwen te di reprezantan Etazini, atansyon, nou vle yon solisyon ayisyèn. Chak fwa m pral dèyè solisyon an, nou di m fò entèl ladan l. Li pa bon. Epi n ap plede akize politik yo pou nou di yo pa vle pran desizyon. Non men, Senatè Youri, Senatè Latortue, èske w panse ke le département d'État américain, ki se yon enstitisyon kanmenm ki gen vrèman yon non à travers le monde, yo konn kisa sa vle di le département d'État américain, egalman sèvis ransèyman kanadyen, èske w panse yo kapab deside kòmsi fabrike des sanctions kont nou pou yo jis di ke nou te patisipe nan tèl bagay, tèl bagay, jis akoz politik? M panse ke si se ta vre, se t ap archi grav. Ariel, ou sonje Saddam Hussein? Ou sonje lè Colin Powell prezante nan Nasyonzini pou di ke genyen des armes biologiques, des armes chimiques e ke des armes prèske nikleyè an Irak, e ke si yo pa rantre an Irak la a, e ke le monde en danger, e ke se te yon ansyen jeneral, minis dè zafè etranjè o Konsèy de sekirite, e lè yo antre, yo wè menm am chimik ki pa t gen lòt bò a, e tout lòt peyi yo, menm Lafrans te di e ke li p ap al nan bagay sa paske li pa t konvenk. Ale malere de la wi, le minis dè zafè etranjè, ki li menm nan konsèy de sekirite ki te fabrike dè prèv paske yo te vle anvayi Irak pou de rezon. Jodi a, Theriel, se David avèk Goliath. Nou pa Irak, nou pi piti toujou. Kòm Ayiti, bon, nou se yon ti peyi. Nou ka gen de gwo zespri nan peyi a. Men yo pran n pou yon marche-pied. Mwen menm m ap di w, Theriel, mwen menm, mwen kwè ke nan kesyon sa a, sa m ta renmen Etazini ak Kanada fè, paske le Canada li ekri, paske fò nou li chak fraz yo. Le Canada a des raisons de croire. M ap di Kanada pa fè sa. Se pa ke ou gen des raisons de croire, men konnen jan kesyon an ye, si jodi a, oubyen yo rive, yo gen des preuves, oubyen yo pa gen. Lè Kanada ap di le Canada a des raisons de croire, li konnen m p ap antre. Men ann pale de kesyon Etazini. Sa di Etazini, li t ap pi bon depi 2007, ou konnen m nan bagay. Tout moun ki nan lòt bagay yo, lè yo vini ann Ayiti, jisteman, yo desann yo arete yo. Yo desann yo pran yo. Mwen menm mwen pa kwè ke jodi a, ke si mwen menm mwen te nan bagay, Etazini, ebyen t ap genyen pou l ap resevwa m, pou l ap monte, pou l ap desann, e ke lè l ap mande m vote m pa vote, pou ke jodi a yo te di m ap peye sa chè. E gen lòt bagay yo te fè m p ap di l pou le moman. M poko ap di l. Paske mwen gen dè rezèv. Dè rezèv. Men sepandan, Wi, mwen menm Theriel m ap di. Wi. Wi, ou mèt ale, ou t ap di. Wi, mwen menm Theriel m ap di. Jodi a, mwen mete moun yon defi pou yo di a okenn moman se Youri, men jan mwen yo mete l la, m te nan dwòl nan Kolonbi, m pa janm al Kolonbi. Pa gen moun ki fè dwòg pou kont yo. Se pou yo te di Youri men ak kiyès ke l te ladan. Dayè, depi 2007 m ap di yo sa. E mwen te di yo, sa n ap fè a, li pa bon. Nou konnen ki peyi Ayiti ye. Lè nou di n ap fè ankèt, nou fè 5 an jisteman. Nou vini, nou pa bay viza, pa pwoblèm viza. Se anpil tan m dwa vwayaje, pa yon pwoblèm, gen anpil lòt peyi ke m vwayaje ladan yo. Men, sepandan, m rive nan yon sitiyasyon pou ke di m ap fè ankèt. E ke se mwen menm ki arive dekouvri, paske gen yon Wikileaks, yo te gen yon fuite de dokiman, men kòman kesyon an te ye, ou pa janm di m anyen. E lè w rete, ou vin gen benyen l, se tankou mwen ta di w, se kòmsi pa t gen anyen. Men pandansetan, domaj li te fè a, li te anpil, paske ni advèsè politik, ni lòt moun kontinye ap repete yon bagay alòske yo pa janm eklèsi sa. Jodi a nan yon sitiyasyon byen detèmine, kote ke anpil minis, anpil moun rantre nan kesyon, yo konnen yo, ke se swa nan kesyon de viza, finanse, finanse gang, tout moun yo ladan. Epi, kidnaping. Epi jodi a, yon desizyon ki soti, yo di w gen 2 senatè, gen senatè Latortue ki mete non l sou lis la. Mwen panse ke jodi a, li pa serye. E se poutèt sa, Cyriel, mwen di, premyèman, se la kesyon jidisyè. Gen yon pwosedi administratif, gen yon avoka espesyalize ki dwe yon moun ta pran pou ke w ale pou yo remove non w sou yon lis ke ministè di Trezò mete l. Mwen m pral antre nan kesyon jistis la dirèkteman, paske mwen kwè e mwen konnen ke se yon desizyon eminamman politik ke yo pran, paske nou pa t dakò a kesyon jan yo t ap pale nou de solisyon ke yo te pwopoze nou, pa t dakò, e mwen panse ke an menm tan tou yo fè d'une pierre deux coups an rapò aux élections à venir. La dezyèm choz, mwen panse ke jodi a, nan sitiyasyon ke nou ye a, y a la kesyon de tranzisyon, gen yon jan ke yo wè l, gen yon jan ke yo wè kesyon tranzisyon an, e ke nou menm nou pa wè l konsa, nou te pran lòt inisyativ de konpwomi istorik, nou te gentan rankontre tout moun e nou t ap avanse a yon solisyon ke nou ta pral pwopoze a nasyon an. Mwen panse ke se pa t nan liy sa ke yo te antre e ke yo te bezwen kanpe l, donk yo prezante desizyon sa a, paske yo konnen se yon character assassination e ke sa pral aji jisteman sou mwen nan sosyete a, men yo fè l e ke yo prezante l, men m kwè ke sa p ap janm jisteman ni atake moral mwen, sa p ap janm mete m nan sitiyasyon pou m fè bak. Mwen kwè ke si se diferan politik, si se pwoblèm politik, wi mwen gen diferans avèk Etazini, wi mwen gen diferans avèk Kanada. M asime diferans yo. Paske peyi m lan gen yon jan m wè l, gen yon jan ke yo wè l. Men m toujou di yo nou ka chita pale. Men, si se pou lòt kesyon jistis la, mwen panse la a, c'est un avocat qui doit faire le processus. Sa vle di ke Youri Latortue pare pou ta trennen douvan lajistis lèzotorite amerikèn e kanadyèn pa rapò ak alegasyon sa yo ki ta purement et simplement mansonj daprè sa w eksplike la. Wi, gen 2 pwosedè. Genyen pou le ministè di Trezò, menm si w avoka Ozetazini, se yon lisans espesyalize ke w pran pou fè yon pwosedi administratif ke lè avoka a Washington pou fè l oprè di ministè di Trezò. Sa se yon pwosedi ke o Kanada, piske se gouvènman federal la, lalwa pèmèt ou, lè gouvènman federal la pran desizyon, pou atake l devan yon tribinal, devan yon jij, e ke mande li prezante dè prèv. Se dè peyi kanmenm de dwa demokratik. Mwen panse ke mwen menm pèsonèlman nan vi m an 2 fwa, sa rive ke m ale devan tribinal pou kesyon sa yo, m al devan tribinal ke se swa an Frans, e kote ke te gen yon jounalis fransè ki te akize m, ke se swa an Ayiti, kote ke mwen te gen yon akizasyon ki te fèt atravè anbasad amerikèn e ke m te sinifye l. Mwen abitye fè batay sa a, mwen konnen kòman batay sa yo fèt. Lè yo frape w konsa, an jeneral, tout moun ap pale de sa. Men lè yo retire l, lè yo te anlve l, m sonje an 2012, lè yo te anlve l, e ke mwen te di jisteman, mesye, il fo ke nou prezante yon lòt sitiyasyon, yo pa t fè l. Yo te senpleman di, tout bagay vid. Donk, nan sans sa a, mwen panse ke fò n kontinye batay sa a ke mwen menm mwen te konn mennen, paske jodi a, voici la question. La kesyon èske n ap kite entimide nou pa rapò a pwosesis ki an kou yo, oubyen èske n ap kanpe pou nou defann pozisyon nou pa rapò a peyi a? Mwen, m panse ke m ap kanpe pou m defann. Dayè, m ap m pran rekil pou m defann, pou m al defann mwen, pou ke mwen fè travay jiridik la atravè avoka m, pou ke mwen arive jisteman fè retire non m de lis la, e o Kanada, pou ke m al devan tribinal. Ok. Enben, senatè, pa gen pwoblèm, nou p ap tèlman rete, petèt n a envite w yon pwochèn fwa sou lòt dosye, paske senatè Lambert, misye ap fè m siy la tou pou l ta pote yon presizyon. Enben, senatè Latortue, mèsi wi deja, paske m te vle tande pozisyon w sou sa k rive an. E mwen estime se yon skandal anplis, e se plis tan k ap pase. E malerezman, nan yon kontèks Ayiti pa ka tann. Se sa. Se yon kontèks yo te mete nan yon konpwomi istorik. Malerezman, yo vin, yo bezwen pou bezwen kraze l. Yo fè sa. Men, mwen wè ke se reyèl dèske te ban m opòtinite pou m te fè yon ti pale sou kesyon sa. Mèsi, senatè. Ayo anpil wi la. Aman Merlien Elia ou sou zen. Merci à vous. Joe Lambert gentan rele m wi la, li di m ke epa tout peyi a ap tonbe rele l di yo m tap rele li. Li tap tande wi. Li genlè pat konn telefòn nan. Gade yon vye TT sa mesye. Ayiti cheri! Bon sak senatè sak pase senatè Youri la? Ye misye djanm, m pa konprann vwa w non senatè. M wè vwa w yon ti kras bese. Senatè fò w klè sou bagay yo. M wè vwa w yon ti kras bese senatè. M pa konnen men m wè vwa w bese. M konn tande senatè Le correspondant que vous tentez de joindre. Joe Lambert, ou pa disponib. Ou di m rele w ou pa la. Tanbe tèt senatè a cho anpil li menm. Sa se l di m rele l la. Epi li nan telefòn. Senatè a pa poze menm non. Telefòn nan ap sone. Senatè Lambert, donk, li di m rele li. Ban m al gade. L ap sone la, ban m gade si senatè a la. Se paske nou te vle fini ak pati sa. Bilolo Kongo envite n. Senatè Lambert, kòman nou ye? TT, kòman w ye? Enben, m wè w djanm wi la, sa k pase la, m wè w anfòm, kòman w ye? Bon, w konnen, kòm toujou, paske. Oh, enben sa k pase, m wè senatè Youri pa t pale t klò, m wè vwa w klè, sa k pase la senatè, apa m wè w ap ri, kouman w ye menm? Youri ta nan move zòn. Men Youri pa ka pa pale klè. Youri pa pale klè. Senatè, enben w an dirèk wi la, lemond antye konekte, ou sou radyo Emancipation FM 90.7, ou sou yon pakèt medya nan peyi an. Kòman nou ye senatè, paske depi aprè midi a la, depi maten gon zen la, se ke genyen le Canada, jan w wè li, genyen trezò ameriken, le département d'État américain, donk gen de sanksyon ki ta pran kont ou avèk Youri Latortue, e yo presize se pou kestyon vyolans, kestyon trafik illicite de stupéfiants, ki donk dwòg, answit se ta finansman gang ak zam nan peyi an. Kòman nouvèl sa rive sou ou senatè, paske gen anpil reyaksyon sou rezo yo, gen anpil kòmantè, Kisa bagay lan ye senatè? Pale ak nou. Nou gen yon chema anplis. Ah, sa vle di? M ap ban nou tan sèlman pou nou reponn kesyon nou. Eben, ann pale. Nou gen yon chema anplis. Alo? Wi. Ou mèt pale, wi. Ou konnen m sou WhatsApp, a chak fwa echanj la fèt konsa, m gen yon ti difikilte. Non, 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 m rele w dirèk. M pa rele w, non, isi a m pa rele moun sou WhatsApp. An dirèk m rele w la, senatè, donk ann pale klè. Ok, trè byen. Premye bagay ke m ap di w se ke pa gen ankenn anyen pou siprann ou lè w nan politik. Lè w nan politik, youn nan meyè konpòteman pou genyen, se genyen konnen ki tip de reyaksyon ou dwe genyen pa rapò a ki tip daksyon ke yo poze sou ou. Un fait est certain, jounen jodi a, apre anons sa yo fin fè la yo, nou kapab danble di ou pral gon batay David kont Golyat. Batay sa a, se yon batay trè sètènman senatè Lambert, trè sètènman tou senatè Youri, paske m tande l jodi a, ki dwe dabò yon batay jiridik. Se yon batay pou n trennen sou plan legal. Paske sa se yon pari pou lalwa, pou vwa se ke La justice bon dans les grands pays. Erezman, se Lèzetazini, le Canada, pli patikilyèman le Canada, kote sistèm jidisyè la pa enfewode totalman nan pouvwa politik la, pouvwa politik la pa gen anpil enfliyans sou yo, se de pouvwa totalman endepandan. Gen de twa bagay pou nou di rapidman. 1, nan kesyon kote jiridik la, n ap oblije angaje yon kabinè avoka e Monreyal o Kanada e Washington, trè sètènman pou Lèzetazini Damerik. M ap eseye kowòdone avèk le senatè Youri pou nou wè meyè fason pou nou fè sa. 2, Lèzetazini gen règ li. Li di lè yo pran sanksyon, men kijan yo fè. Jodi a, nou wè ke yo itilize koulwa Kanada a, epi yo site non 2 politisyen, 2 ansyen senatè, senatè e ansyen senatè, 2 ansyen prezidan Sena ou e prezidan Sena. Sa ta vle di kisa? 2 moun sa yo ke yo vize pa sanksyon an, m a retounen sou koz yo ke w fèk evoke toutalè a, se 2 moun sa yo an Ayiti ki enfewode a gang, k ap peye gang e ki ap vyole dwa moun e ot eksetera. Alòske, dan le gouvèneman aktyèl, tout moun konnen ki minis ki la ki nan pwoblèm, ki nan kidnapin, ki nan trafik ilisit de stipefyan e ki te pran prizon pou sa deja, ki nan lòt kalite bagay, avèk tout lòt moun k ap pote kòb nan mitan pou pouvwa, bay gang. Non, senatè, ou gen lanvi pale, senatè. Si w anvi di yon ti bagay, pale klè avè nou, senatè. Pa pase sou kote. Vin dwat. Nou wè isi a, se a dwat, se san filtè n pale. Donk, si w anvi di nou yon ti pawòl, di nou yon ti bagay. Mwen anvi di nou yon ti pawòl. Pale ak peyi a, di nou yon ti pawòl. Wi, se sa. M konn animatè w ye. W ap byen anime. Alò, jounen jodi a yo vize 2 nèg politik. Paske 2 nèg politik sa yo, e jodi a m ap di w an tout senserite, patizan m yo, fanmi m yo, yo mèt fyè de mwen. Paske sensèman m pa t panse si mwen menm e Youri te vo otan ke sa, menm pa devan lè enstans entènasyonal. Paske pa bliye, y a une résolution du Sénat ki te fè de mwen, avan m rantre nan rezolisyon Sena, ban m kòmanse pa rive di de twa bagay ansanm avè w. 1, ou konnen te genyen yon referandòm ke prezidan Jovenel t ap fè. Mwen, j'étais contre ce référendum, poutèt kisa? Paske li pa t reyini tout kondisyon e m panse l ta pral bay pwoblèm nan peyi a. Men, moun ki pa t kontan ditou, e pi patikilyèman lanbasadè ameriken alepòk, Madam Tipton e Madam Lalime. Yo te menm di, yo wè mwen se yon vyolan. 2, aprè referandòm nan, yon istwa 40 milyon dola ameriken te nan yon baskèt fon, e ke m te ekri Kou dè Kont pou m mande Kou dè Kont, referandòm pa fèt, pratikman, fòk li ouvè je sou 40 milyon dola sa a pou nou antre l, pou nou konnen sa l fè avèk sa l pa fè. Sa fòk nou odite l. Sa, se kòb ki te nan men Matyas la? Egzakteman. E se si m te fè sa pa lèt adrese au président de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Se yon istwa de gwo sou, hein, 40 milyon dola ameriken. 3, le prezidan Jovenel asasine lakay li. Se yon kouraj de dire que, écoutez monsieur, ce sont des Colombiens ki ap travay pou yon fim ki baze Ozetazini, pi patikilyèman Florid. E donk, des membres ki ladan l alafwa se de ajan CIA e yo sòti Kolonbi, yo travèse Repiblik Dominikèn, yo rive ann Ayiti, yo tiye prezidan an. Lè yo fin tiye prezidan an, sa yo arete, yo arete, sa pot kouri, yo lage, yo lage, e menm moun yo arete pa lasuit, yo tout pran yo, yo foure yo Etazini, e jiskaprezan, Etazini pa di way pou lanmò prezidan an, epi kenbe bagay dosye klase, top secret. Sa vle di, son prezidan ki mouri. Sa, nou konnen sa fè moun byen. E twazyèmman, gang tribòlabò nan peyi a. Tout moun konnen antipati m pa rapò a gang. M pa bezwen menm fè elòj pou sa, paske tout moun konn pozisyon m deja sou gang an jeneral. Dayè, gang nan te touye m anba a, nan youn nan tantativ pou l te tou fè mò. Tout moun konnen l. Jounen jodi a, li klè pou n di, si gen 600 mil zam yo pran anndan peyi a, 90 pousan nan zam sa yo, se Etazini ke yo sòti. Yo te ka, la logique de retrasabilite de yon zam Ozetazini, se pa fasil li ye. Paske se, yo konn ki moun ki achte, menm lè w parèt nan magazen w achte, w achte li tankou m ta ka di w achte yon pate, men sepandan yo bay yon pyès, yo enskri non, adrès ou, eksetera sou sistèm nan. Si yo bezwen wè zam sa yo kote yo sòti, y ap konn kote yo sòti, y ap konn kiyès ki vann yo, y ap konn kiyès ki kòmande yo, y ap konnen ki kote yo rive. E lè sa a yo mèt ale tou dwat al jwenn moun yo ki vann zam nan. M poko tande gen yon way ki fèt nan nivo sa a. Men m ap di w, an tout eta de koz, ke w fache oubyen w pa fache, e lè m ta pral prete sèman kòm prezidan Sena, m di Son apèl pou me dire que je vous interdis de mete pye w aux alentours du Palais National. M di, madam, peryòd kolonizasyon an fini. Kiyès ki te rele w di sa? Madam. Non, men senatè, bon m di w sa la, èske tou, a ki fasilite pou yon anbasadè ap rele yon prezidan sena yon peyi pou di l kisa pou l fè? Èske se pa parapò ak sa w te di tou, paske w di w gen 25 an w ap sèvi yo. Gen dwa e paske w abitye sèvi yo wi, epi yo sèvi ak sa tou pou yo fè w sa yo vle. Fò w klè tou wi, senatè. Je suis arrivé à la Chambre des députés. Paske w te fè yon glisad, ou te fè yon glisad wi avèk Bobi. Ou di w gen 25 an w ap sèvi yo. Se yon glisad ou te fè wi apa. Moun ka entèprete jan yo vle. Wi. Nelson Lèd, yon peyizan m ye. M antre, m vin Pòtoprens. M vin depite. Pa gen okenn lekòl kote nèg al depite. Lè w rive, ou se yon depite enfliyan. Ou an kontak avèk tout moun, e pi patikilyèman moun k ap frekante anbasad la la. M te menm konnen Daniel Foote, lè Daniel Foote se youn nan moun ke anbasad la konn delege vin sibteyan anndan chanm nan, anndan Sena a. Sa vle di ke se de moun avèk lèkèl ou gen de relasyon an pèmanans toutan. E se sèt entèpretasyon movèz ke yon sètèn près te fè e ki veyikile de fason movèz e ki prete a ekivòk. Men ekoute, menm avan yè la a, gen anbasadè Somaya ki rann mwen vizit lakay mwen. Il y a eu cette délégation canadienne qui est arrivée il y a une semaine. J'ai rencontré cette délégation canadienne. E m pale yo, mwen di nous sommes contre toute intervention, toute occupation du territoire. Par contre, avèk gang k ap kraze bòzò adwat agoch, etsetera, 4 milyon timoun ki pa ka ale lekòl, ekonomi an ke gang, nou pa ka kanpe gade yo. Par conséquent, il faut une assistance logistique militaire armée à la police nationale pou ke nou kapab kondwi des opérations chirurgicales pou nou kapab pèmèt ke Ayiti rekòmanse fonksyone nòmalman. La réalité, se ki sa? Vwala ke jounen jodi a, yo pran sanksyon kont 2 senatè ke w konnen, ki se papye sa yo di, si w tande yo te di anviwon yon karantèn nan, ou menm lòt ou konnen yo. E tankou te di nèg bezwen papye eksetera. Men, an reyalite se kisa l ye jounen jodi a? Se ke yo an grann ponp yo anonse ke yo ouvri Varreux, alòske se yon operasyon ke CNN relate, ke se yon bagay ki negosye pou ke Varreux ouvri. Wi, daprè Harrison Ernest. Wi, men ann gade, senatè. Wi, ann gade sa, paske m pral kite w ale, senatè, men la nou bezwen yon ti kras klè sou pati sa. Senatè de la Repiblik, prezidan di Sena, menm si se yon ti rès Sena, men se prezidan di Sena, ansyen prezidan di Sena. Pa gen pwoblèm. Li ka jiska 2024 tou, n pa konnen. Se yon peyi difisil. Non, pa 24. 2026. Pa gen pwoblèm. Mentnan, ann gade senatè, lè genyen des institutions étrangères, dont le département d'État américain, ainsi que sèvis ransèyman kanadyen, ki di ke Joseph Lambert se yon nèg ki gen men l tranpe nan kesyon trafik dwòg e yo relate de fè, yo pale de deseni, deseni vle di sa l vle di. Sa vle di ke e pa bagay jodi a sèlman, e non sèl an plis de kesyon. Depi 20 tan. Wi, depi 20 tan. Sa vle di ke an plis de 20 tan depi non ap site an kesyon dwòg, E anplis, ou ta on nèg k ap finanse gang nan peyi a. Donk, se kanmenm ankèt ki mennen pou di sa. Kòm dirijan politik, ou gen dwa toujou asimile a yon bagay politik, men se ki pral vrèman reyaksyon w, èske ou pral an mezi pou trennen devan lajistis enstans sa yo si sa yo ta di an pa verifye, e si tout fwa ta gen evidans senatè ki pwouve sa yo di an, quelle serait votre position? Y ap fè sa ke lalwa mande pou fè. Ekoute, anpil bagay. Yo di 2 deseni. Trè byen. 2 deseni remonte a konbyen? 2002. Bon, donk, si m pa twonpe mwen, pe enpòt. Men an 2008, an 2006, lè nou pral fè lespwa, Prezidan Preval te di, nou pral fè pati a, nou pa bezwen ni kandida ki nan vòl, ki nan dwòg, ki nan sa k pa sa. E premye reyaksyon ki te gen detraktè mwen ki te anndan Lespwa te fè, li te di, a, senatè, prezidan, de tout fason m ta renmen w tcheke sou tout moun. E gen yon nèg Sidès ki te advèsè mwen ki te di, a, m ta renmen w tcheke sou Lanbè. Ki nèg sa a? Sa prezidan te fè? Prezidan an te rele Judy Brutus, ki te anbasadè a l'OEA. Epi l di Judy Brutus, M ap pale avèk anbasadè ameriken an la kounye a la, e gen enfòmasyon ke m bezwen nan 48 è. Nan 48 è, yo te bay rezilta a. Yo te bay rezilta a. Yo te di w clean. Depatman Deta te, Depatman Deta te reponn pou l te di e ke pa gen okenn anyen de prè ou de lwen ke Joseph Lambert te nan trafik de stipefyan. Se te an 2006. Rapò Judy Brutus est encore vivant. Et il y a eu des témoins, Jude Célestin et autres. Il y a eu deux sénateurs qui ont voulu à témoigner, deux anciens sénateurs. Wi, men sa pa anpeche ke, wi, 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 paske sa w di la, ou fè referans a 2006, e de fèt, m t ap gade yon atik ke m sot pataje talè an, ke Radyo Tele Kiskeya, jiskaprezan li disponib sou sit li, ki fè referans yon bato t ap soti Tibiwon, ki te ap pote dwòg, alòske li te a destinasyon Joseph Lambert, prezidan Sena alepòk, e se yon ansyen depite Jakmèl ki te di ke se lakay ou ke yo ta prale avèk dwòg sa. Trè byen. Istwa sa a, m pa t konn Tibiwon. Se yon bato ke yon nèg al achte Kiba, e pa Kiba, se Miami, yon ansyen militè ameriken. E tout, kòm te ka di, direksyon depatmantal touris nan Sidès te okouran ke misye ta pral achte bato sa a pou l al fè touris nan Jakmèl. Misye rele Joseph Jean Pierre. Pa bliye, papa m, papa m rele Pierre, e mwen menm m rele Joseph. Men siyati m se Lambert. An kòlè detraktè politik wè bato sa a, paske lè y ap desann bato a, gon elis ki kase. Gon branch nan elis la ki kase. Men yo pa prete atansyon, e l kase. E lè y ap vire nan zòn Tibiwon oubyen Poto, ki bò konsa anba a, oubyen bato a gon van fann li te rive l kraze. Epi detraktè m nan di, bato sa a, se pou Joseph Lambert. Sa fè yon boum nan la Repiblik. E papa m mouri nan menm moman sa a. Paske gen yon advèsè politik mwen nan Sidès k al di papa m, men yo jwenn m avèk chenn, flè, bagay eksetera nan pye m, di yo pran m, li pati avèk mwen, yo arete m. Li ale Etazini avèk mwen. Non men wi, se vre, men Joseph Jean Pierre, misye, men Joseph Jean Pierre, wi m konnen, men misye yo te konsidere l tou kòm yon narkotrafikan. Non, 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 non. M pa konnen. Pa gen sa ditou, bato a se pou misye ke l te. Bon, bon, m ap di w ki sa k te relate nan enfòmasyon. Yo te di, yo te konsidere Joseph Jean Pierre kòm yon narko, yon prezime narkotrafikan. Dayè, misye te figire pami 12 endividi yo te arete abò bato sa a, avèk 2 veyikil. Men, ekoute, bon, ekoute, an fè sa. Lè done yo te la, e qu'est-ce que j'avais fait à l'époque? 1, m ale rann tèt mwen lajistis. Devan yon jij denstriksyon. M te retire iminite m. 2, m te demisyone kòm prezidan Sena e m mete m a la dispozisyon lajistis e prezidan komisyon komès la, komisyon jistis. 3, mwen te chwazi pou te m fè yon odyans piblik. Paske alepòk, y avait une ambassadrice américaine ki te trè choke de kesyon sa a e ki te chwazi ban mwen on ti zouti, on ti di pou m ale asire defans mwen. E m sonje Preval Lòske kounye a la direktè dwàn mwen pa vle ban mwen ni papye bato, nan ki sòt ladwàn, ni papye APN, ni papye Semana, se prezidan Preval ki te entèvni pou egzije misye ban mwen l, paske le premye minis alò, Jacques Edouard Alexis, pa t vle ke misye ban m papye a, paske te gen yon rivalite entèn, paske yo te fèk chwazi m kòm kowòdonatè nasyonal Inite, e anpil moun, misye pi patikilyèman, te panse ke yo ta pral chwazi m kòm kandida a la prezidans pou Inite. Batay politik la te kòmanse. Non, men, senatè. E a se moman presi, ban m yon minit sèlman pou m di sa, li ekstrèmman enpòtan. Poukisa? Mwen te mete m disponib e m te pran figi sa, m pase l an piblik kote tout radyo, tout televizyon te la, kote tout depite, tout senatè, an prezans di CSPN ke yo te konvoke. E lò depite Denis Félix de Jacquemel te di wi e ke minis jistis la di bato a e sou non m li ye, minis jistis la di depi 5 mwa li pa t janm wè depite a pase devan l. E li te di sa nan seyans piblik. E lòske kounye an la, mwen bay verite anndan m, kote mesye a di non mesye, nou pa ka di m di bato a e pou Lambert. M pa di a Lambert, m pa zanmi Lambert, m tande Lambert. Men nou pa ka di m di bato a e pou Lambert. Men ou mèt di bato a e pou Lambert, ou mèt di bato a te pote dwòg. Li di mesye m pa ka di l te pote dwòg, li pa t pote dwòg. E tout sa ke tout jounalis ki te anba te wè sa. E se yon chèf CICC alepòk ki t ap travay nan primati ki t ap fè tout montaj la. E done sa a m te genyen li gras a lanbasadè ameriken alepòk ki te ban mwen l pou m asire defans mwen. Non, men. Alò, lòske enfòmasyon sa a fin te de verite yo bay, je me souviens et j'ai entendu les cris et les pleurs de Steven Benoît qui était à l'époque député, qui dit non, monsieur, il ne faut pas faire ça à quelqu'un. C'est pas possible, c'est pas possible. Et toute la salle était quasiment restée figée. Paske lè yo wè verite sòti sou kesyon an. Vwala. Alò, c'est une façon de dire. En 2008, en 2008, on a fait voter au Sénat de la République un accord, oubyen yon akò ke prezidan Préval te fè ansanm avèk Lèzetazini Damerik, ki otorize rantre sou teritwa nenpòt ki lè depi gen prèv sifizan pou di yon moun nan trafik estipefyan pou l pran l. Mesye, ekoute, alò de 2008 a 2022, epi se pandan ke pen ape antre an plen nan negosyasyon, pandan ke nou di kont nou kont yon seri de konpòteman ki parèt yon konpòteman de kolon, pou n di nou kont lide pou ke gen yon entèvansyon militè, men nou pou yon asistans militè. Lòske nou mande, fò yo di, lòske nou mande fè sesi, epi se kounye a la ke yo di Lambert nan trafik estipefyan. Petèt ki fè pa t arete Lambert depi lè sa. Wi, senatè, men petèt wa reponn dènye pati sa avan m kite w ale, paske m ta swiv, m gen yon ribrik sou sekouris talè tou pandan 15 minit avèk doktè Rock, fò n ba li espas lan, men ban m di ou, sa w sot eksplike la sou kesyon ki te pase an 2006, 2007 lan, kounye a m vin twouve m nan konfizyon, sa vle di ke otorite yo t ap bay manti nan epòk lan, paske m ap gade te genyen yon jij alepòk ki te pale sou kesyon an, ki te bay anpil detay, e paske yo te arete plizyè moun, pami yo Gesner Delva, alyas Ti Chèf, yo te arete yon sitwayen ameriken tou, men nan menm kad figi sa, kote ke yo pale de daprè rapò dankèt jij Saint Jean te transmèt nan ministè jistis, René Magloire, li te etabli ke bato sa ki te manke koule Tiburon an, li te anrejistre au nom du président du Sénat haïtien, Joseph Lambert, daprè sa Jean Delouis Félix te revele an septanm 2007. An men se vre, misye te di sa nan rapò l, aprè on l'a révoqué par la suite. Peut-être pour ça parce qu'il avait menti. Il avait menti pour celui qui allait, qui pensait être, devenir le président, le candidat à la présidence de la plateforme Unité. Jacques Edouard Alexis. Pa gen pwoblèm, senatè. E lòske papye dwàn nan bay, paske se prezidan Préval menm ki te egzije direktè dwàn nan ki pa t vle bay papye dwàn nan pou l bay li, e lè l bay li, yo wè papye a sou non Joseph Jean Pierre. E lòske le depite Denis Félix te di bato a e sou non Joseph Lambert li ye, e se minis jistis la ki te montre nou li, ebyen, mennen jistis la devan Sena a, devan tout asistans lan, laprès, tout bagay te la, mennen jistis lan, li pa janm wè avèk Denis Félix, ki se bon zanmi Jack Edouard Alexis, li di li pa janm wè Denis Félix depi 5 mwa. Alòske Denis Félix te di l pase nan biwo l avanyè. Ok. Alò, se pou di ke, jounen jodi a, on nèg mèt di tout sa w vle, Joseph Lambert genyen on sèl jij ki ka jije l. Sa konsyans. Wi, sa konsyans. E kòm jounen jodi a, on sabotaj ki kontinye ap fèt e l pran dimansyon entènasyonal, mon devoir est d'engager ce pari pour la loi, faire de telle sorte que la justice, pou m wè si l vo on ti bagay dans les grands pays. Se sa ki enpòtan pou nou. Ebyen, angaje yon kabinè davoka, an menm tan ke Youri, pou nou kapab kondwi yon batay jiridik oubyen jidisyè nan nivo Etazini e nan nivo Kanada. E le pli enpòtan se sa, paske il faut que cela fèt. Paske li twò alèz pou nèg rete la jounen jodi a, pou fè Joseph Lambert avèk Youri Latortue tounen yon Saddam Hussein ke yo te di ki te genyen tout kalite zam nikleyè lakay li pou l detwi lemonn. Yo anvayi l, yo kraze l, yo arete l, yo pann li, yo tiye l. Epi ki kreye enstabilite nan blòk la. Jounen jodi a, yon ti Joseph Lambert fas ak pi grann pwisans ki genyen sou latè, Lèzetazini Damerik, e de pi grann pwisans ki genyen nan Amerik la, ki se manm G7, le Canada et les États-Unis, pou m batay David kont Goliath, je suis prêt à l'engager. Et pour mon honneur, pour ma dignité, pour celle aussi de ma famille et de mes amis. Pa gen pwoblèm, gen ti kòb ki pral depanse. Eben, senatè, mèsi wi. Mwen oblije, bon, m ap di yon bagay. Si m pa genyen, m ap mande zanmi, m ap fè kèt. Paske gen anpil moun ki pou ede m. E m anpil moun nan peyi a ap konprann nesesite pou ke nou fè batay sa a. E m ap ouvri men m, mande, e prefere vann koulye m, pou ke m vann tout sa m genyen pou m angaje batay sa a pou yo menm, paske li preferab pou yon nèg mouri fizikman ke w mouri moralman e politikman. Wè, pa gen pwoblèm. Eben, mèsi wi, Senatè Lambert. N a repale yon pwochèn fwa sou yon lòt sijè. Mèsi anpil. San pwoblèm. Mèsi anpil, TT. Mèsi. Eskize mwen, m soti yon teleton. Pa gen pwoblèm. Mèsi, senatè. Ayo anpil, wi. Ayo melanje nan men nou, wi, la. Antouka. Sa sèlman m ka di lasosyete, Se vrè ke gen fenèt ki louvri nan kad dosye sa a, paske l ka rete kòm chantaj, etsetera, bagay politik. Sepandan, genyen anpil non ki site nan kad sanksyon ki pran. E se pa de non nèg sa yo. Gen plizyè non. E m ap travay sou yon lis la a. M gen plizyè lis ki kòmanse rive. M ap travay sou yo tanzantan. Paske gen fake news tou, men gen kèk ki gen verite ladan yo.